Plesi Show, waw, bon bagay! Pow pow jodi a nou nan Plezi Show, nou gen ansanm avèk nou la Bertho ki se kameramann nou. Nou just pran lari an jounen jodi an la pou nou kontre avèk kèk ayisyen ke nou pral poze kèk ti kesyon. Rete ansanm avèk nou talè. Pran pòz ou zanmi m kè ou sere. M ap chache tout ki jan pou plonje m. Atake Bondye lal pwoteje m. Mwen ekri pou mwen pou li pou yo. Mwen pare tèt mwen pou mal ak yo. Y ap di mwen this, y ap di mwen that. Oh, gade trèt yo. Ak laj ou di mwen kisa ou fè. Ou pè pataje m kisa ou pè. W ap pale de mwen èske n patnè. Nèg mwen yo rèd yo rèd tankou fè. Devan nou mache dwat san erè. Si n kalo nou kalo nèt wi frè. Si w tounen bak erè ke w ap fè. 2 minit ou KO anba tè. Bonswa madam di mesye jodi an nou ansanm avèk staff team Maendy e nou ka wè la Maendy se nèg ki fè anpil hit nan game nan so jodi an la nou resevwa misye nan show an nou te vin pale ansanm avèk misye nou te vle konnen enpe de misye bon jodi an nou rive sou misye e nou salye nou tout e nou pral pale ansanm avèk Maendy pou nou konn kòman sa ye Maendy kòman ou ye? Trè byen, m konnen nou poze. Check. Tout bagay ok jodi a la m kontan wi m wè tout team nan la ansanm avèk ou. Yeah man nou toujou ansanm ou konprann depi nou zanmi nou fanmi ou check sèl la. E sa l ye e sa l ye bon mizik wap fè bri bèl tan bèl tan nan peyi an paske m santi sa m santi sa e m konn ap tande mizik ou tou e sa e mizik ou yo epate m baz m pap ba w manti bon jounen jodi an la nou esi pran w nan show an paske nou wè si nou pa vin jwenn ou si nou pa pran w nan show a bon. Li kapab yon pwoblèm, ou gen dwa panse yon bagay mal, men jounen jodi an la a, se sa k fè nou parèt nan show an. Kòmsi, kòman w wè Etchenn-May la la pou moman an la? Ah, m wè tout bagay nòmal, ou konprann. Nou menm n ap fè afè pa nou, nou kite lòt blòk yo an pè, ou check. Enben oke, oke, oke. M wè anpil nèg kòmsi sou rezo sosyo a, y ap mete rezo sosyo a cho. Men ou menm bò lakay pa w, kòman w santi w pou rezo sosyo a, ou menm ou wè cho nan moman an la? Ah, ou konprann. Nou toujou nòmal, ou check. Nou poze, n ap swiv, n ap gad sa k ap fèt. Apre sa, pou n mete de pa nou deyò, check. Ok, ok, ok. Men ki mizik ou gen pou sòti moman an la? Paske m wè anpil nèg ap mete deyò, men ou menm èske w poko prè pou mete deyò? Ah, m gen 3 bagay la, avèk nou gon EP, mwen Magic e lòt moun, ou konprann? Team Mayen, GCT. Sa nou pral sòti. N ap lage talè konsa. Ok, ok, ok. Men an palan de Djiki, Djeki? Djike. Djike, e ou menm kòman w rele? Divalson. Divalson, e ou menm? Peterson. Ok, ou ansanm avèk gwoup lan jodi an. Èske tout nèg yo kòmsi jan m wè l lan, èske tout nèg yo, tout nèg yo sa oubyen ou gen lòt nèg ki deyò toujou? Bon, nou gen kèk toujou, konprann, nou gen kèk grenn toujou. Pase lè m ap swiv gen nèg m konn wè nan mizik yo m pa wè la ankò. Ah ou konnen. Nèg sa yo nou jis, nou p ap pale de yo, ou konprann, n ap pale de afè pa nou. Men sa k pase lè w di nou p ap pale de, nou p ap pale de nèg sa yo, sa w vle di pa la? Sa m vle di w, ban m di w. Tankou yè ak jodi a pa menm. Nou konnen yo pa menm, men gen anpil moun ki ta renmen konn enfòmasyon de yo menm, so se pou sa nou la jodi an. So, èske w ka pale non poukisa nèg sa yo pa ansanm avèk ou jounen jodi an? Bon, m pa twò tankou ta renmen pale de sa yo. Tankou nan yon sans, lavi a toujou montre w, ou konprann? Paske depi w koumanse avèk yon ti frè pi devan pou wè li kite w, li fè bagay shit, se paske l te la pou l te trayi w, ou konprann? Li jis poze. Ok, ok, ok. Lè w ap pale de trayi an la, ou gen nèg ki trayi w nan game nan? M pa gen nèg ki tankou trayi m trayi, men m gen nèg ki tankou nan yon sans ki Ta sanble jan m wè w ap pale a, ou genlè pè pale tou. M pa pè pale non, m jis pa anvi pale de yo. Ok, ok, ok. M dakò avè w. Men, ban m di w, an palan de, kòman w wè tèt ou, kòman w wè tèt ou, pa rapò ansanm avèk sa w fè deja, kòman w wè tèt ou nan ane sa k ap vini an? Mwen menm, mwen m nòmal, ou konprann? Mwen, menm jan a tout moun, sa menm Mayen di a. Men, lè m di w, kòman w wè tèt ou, kòmsi, kisa w ta renmen devni, kisa w, kòman w ta renmen vin ye pou 2022 an k ap antre an la? Bon, m ta renmen menm jan a tout moun, ou konprann, men jan n ap moute a. M pa ka ta renmen pou m kite nèg mwen deyò, sa vle di m ta renmen pou nou tout nou grandi ansanm, ou konprann? Ok, m konprann, m konprann. Men an palan de peyi an, kòmsi ou konnen deja, nou gen peyi nou k ap mal mache. Men kòman w wè kòmsi antanke atis m wè anpil moun ap sipòte w, kòman w wè kòmsi frè nou yo, sè nou yo ki an Ayiti, gen anpil nèg m wè k ap jere yo, k ap plonje monnen ba yo, e ou menm èske ou pa ta renmen fè yon jès konsa ou menm? Lojikman m ta renmen fè anpil pou yo wi. Men w konprann, posiblite poko ba yo, check. Men lè w pale de posiblite, m konnen w fè anpil bagay nan Etchenn May la, kisa w fè a lajan menm? Ah, nou regle bagay studio nou, bagay pa nou, ou konprann. Avèk pi devan n ap bay fan yo, n ap voye yon lajan anlè pou yo, ou konprann mwen? Ou pral fè menm jan ak Kolonèl? Ya. Ok, sa enpòtan, sa enpòtan, sa enpòtan. Men èske pa gen nèg kòmsi ki la, kòmsi ki gen anvi fè mizik, an palan de, ok, ou toujou jwe ansanm avèk nèg sa yo, èske pa gen yon nèg ki toujou pale ansanm avèk ou, ki ta vle soti yon mizik pou kont kò yo la? Ya, m gen nèg wi, tankou GK, misye ap travay anpil tou nan team nan, ou konprann? Ok, ok. Misye ap fè mizik li, l ap byen vire avèk m gen Divalson ankò, sa e blood mwen, li toujou avè m, ou check. Peter, nou tout la, yon sèl la, ou konprann mwen? Se tèt frèt. Yeah, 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 m kontan sa. Yon pwojè ou gen ansanm avèk misye, so m ta renmen konnen kòman sa pral ye. A, ou konnen l ap yon bon, konprann? Kite diri a toufe. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, n ap pran avèk Jackie. Jiki? Jackie? Ok, ok, ok. Kòman w wè gwoup sa la jounen jodi a? Yo pa ka tande w, pale pi fò. Wè, jan m t ap di w la, nou la lontan, n ap frape solid. Toujou Team Lion, sa k pase, toujou sèl Team Lion. Depi an 2018, nou di 2021, toujou Team Lion, nou toujou solid. Ok, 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 solid. Ebyen, ban m di w, kòman w wè gwoup lan, èske ou santi gwoup sa se yon gwoup kòmsi ou te ka rete ladan l, ou ka fè tout tan w ladan l? Oh, of course, man. Man, m ka fè tout vi m ladan l. Check, bagay la e konfyans, baz, check. Travay di, depi w kwè nan nèg ou yo, baz, nèg yo kwè nan ou. Ou ka fè tout vi w nan gwoup la, baz. Ok. N ap pase avèk Divalson. Ok, Divalson, kòman w ye? Ok. E kòman w wè gwoup sa a la, jounen jodi a, ou ansanm avèk nèg yo, men èske ou pa kwè kòmsi jan nèg, jan misye t ap pale a, li gen nèg kòmsi ki trayi gwoup la, èske ou pa fè pati yonn nan nèg yo? M pa konn pou lòt yo, men pou mwen menm, sa pa ta janm fèt. Bon, m kwè nan sa w di an, paske si toutfwa w t ap trayi misye, jodi a ou pa t ap la. Ok, se trè byen. Bon, nou ansanm avèk Peter. Peter, Peter kòman w ye? Byen anfòm. Byen. Ou toujou anfòm pase jan w klere a la ou pa ka pa anfòm. Ok, pa gen pwoblèm. Peter, Peter kòman w wè gwoup lan? Kòman w wè gwoup lan, fonksyònman gwoup lan, kòman w wè l? Bon, nan moman an la, gwoup lan ap vire nòmal. Sa vle di nòmal, n ap la, nèg yo ap travay sou pwojè yo, epi nou la nou ansanm, epi ap ankouraje lòt la, sa vle di la. Ok. N ap ankouraje lòt, epi n ap vanse. Men ban m di w, an palan, èske w pa gen mizik w ap lage tou? Non, but nèg ka bay lòt lide, wè sa m vle di w lan, bay lòt lide epi nèg ki santi l nan sans pou l lage l la, epi l lage l. Ok, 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 m konprann, m konprann. Men ou toujou la ansanm avèk nèg yo, ou prè kòmsi pou w lage videyo ansanm avèk nèg yo, ou pa fè pati yonn nan nèg kòmsi ki pral trayi nèg yo demen? Nah, pa gen bagay sa baz. Ok, ok, se trè klè. Bon, mesye, m te kontan pou m ansanm avèk nou jounen jodi an la, sitou pou avèk Mayendy. Bon, m kontan wè nou e m ta swete wè nou yon lòt lè la ankò. Ah bon. Ok, anpil respè mesye. Wi, dèyè m gen nèg ki rèd, dèyè m gen nèg ki bèl, dèyè m gen nèg ki rèd amò, dèyè m gen nèg ki renmen fè mò, dèyè m gen nèg ki pa pè rekò, ba w pou ba w nou refè l ankò, dèyè m gen nèg ki rèd, dèyè m gen nèg ki bèl, dèyè m gen nèg ki rèd amò, dèyè m gen nèg ki renmen fè mò, dèyè m gen nèg ki pa pè rekò, ba w pou ba w nou refè l ankò. Lè w atake m ou di kèt, MYD a toujou flex, madanm ou la l ap fè jès. Jodi l avè m demen ex. Ap vire nan bò li fanm yo mele. Wap pran pòz ou zanmi m kè ou sere. Wap chache tout ki jan pou plonje m. Atake Bondye la l pwoteje m. Mwen ekri pou mwen pou li pou yo. Mwen pare tèt mwen pou m al ak yo. Y ap di mwen this, y ap di mwen that. Oh, gade trèt yo. Ak laj ou di mwen kisa ou fè. Ou pè pataje m kisa ou pè. Wap pale de mwen èske n patnè. Nèg mwen yo rèd yo rèd tankou fè. Devan nou mache dwat san erè. Si n kalo nou kalo nèt wi frè. Si w tounen bak erè ke wap fè. 2 minit ou KO anba tè. Gen nèg ki rèd, dèyè m gen nèg ki bèt. Dèyè m gen nèg ki rèd amò. Dèyè m gen nèg ki renmen fè mò. Dèyè m gen nèg ki pa pè rekò. Ba w pou ba w nou refè l ankò. Dèyè m gen nèg ki rèd, dèyè m gen nèg ki bèt. Dèyè m gen nèg ki rèd amò. Dèyè m gen nèg ki renmen fè mò. Dèyè m gen nèg ki pa pè rekò. Ba w pou ba w nou refè l ankò. Look, w ap di gangster ou pa konn lari. W ap di w ka fè pou w pè mouri. Sa ki ka fè p ap janm di w li ka fè. Sa k pa genyen toujou gen si gratè. Ou, w ap pale mal de mwen sa son fistraksyon. Mwen p ap detone mwen son filtraksyon. Nèg mwen yo rèd yo kanpe an aksyon. Sa vle di dèyè do m gen anpil gason. An, depi w fin tande m nan sèvo m tou plake. GPS detekte tout sa ki pa mòde. Sa k di w sa w ap fè a baz yo mòde. Sa m di w mwen fin di w. sinon fon vire. Si w avè m, w avè m, sinon ou mele. M ap kale w nan ti jwèt amikal. Mwen pa konn fè mal, men pawòl mwen fè mal. Lè m met yon bit mwen pran mikwo sa son bal. Ou pa ka di zanmi m ou pa nan laj mwen. Menm si ou nan laj mwen ou pa lonbraj mwen. Mwen pa t konn wè je sa nan antouraj mwen. Sa vle di w pap ka chita sou tab mwen. M ap vire sou machin ak de sniper. Depi w wè m ou pale de m ou slay frè. W ap pale de mwen ou pa gen lwil vi. Anba pantalon m nèg ou gen Louis V. Ou pa t vle m avanse kounya m sou TV. Bow bow that is movie. Look, depi m rive on kote t pou si deplase. Sa m ap di w la m serye nego m pa nan jwe. Depi m rive on kote MC panike. Jan m ap vire a m fè madanm ou nèt fistre. Bow bow is gon shot. Tash tash is back shot. Madanm ou ban m kè l se dash li mwen vle. Nèg mwen yo pa nan jwe se kreyòl yo ye. Dèyè m gen nèg ki rèd. Dèyè m gen nèg ki bèt. Dèyè m gen nèg ki rèd amò. Dèyè m gen nèg ki renmen fè mò. Dèyè m gen nèg ki pa pè rekò. Baw pou baw nou refè l ankò. Dèyè m gen nèg ki rèd. Dèyè m gen nèg ki bèt. Dèyè m gen nèg ki rèd amò. Dèyè m gen nèg ki renmen fè mò. Dèyè m gen nèg ki pa pè rekò. Baw pou baw nou refè l ankò. MYD, ha! Kali!